Bonjou, bonswa tout moun. Kòman nou ye? Mwen se Castor Vladimir Simon, PDG TMM ki vle di Tele Multimedia. Nou gen lontan n pa wè vizaj sa, ebyen jodi a nou vini avèk yon nouvo ribrik ki rele Samdi Pale. Kote chak samdi nou pral trete yon sijè ansanm. Ansanm nou pral eseye analize tout pwoblèm ki genyen sou zile Lagonav pou n kapab chanje sitiyasyon an. Tankou jodi a, sijè nou genyen se ki pi gwo defi jèn Lagonav yo ap fè fas jounen jodi a. Nou pral debat li ansanm, nou pral gade ki pwoblèm e ki solisyon. N ap pran poz, n ap tounen. Sijè jodi a, ki pi gran defi jèn Lagonav yo ap fè fas? Gen plizyè pwen nou te ka touche. Gen plizyè aspè nan difikilte jèn yo ap rankontre jounen jodi a. Ann gade sou le plan edikatif. Anpil jèn tèmine etid klasik yo, yo anvi al aprann yon bagay, men yo pa jwenn chans lan, yo pa jwenn opòtinite a. Yo gen volonte, men pa gen posiblite. E kisa n ka fè pou n ede jèn sa yo? Kisa n ka fè pou nou fè jèn sa yo soti tèt yo nan pati restren yo ye a? Soti tèt yo kote yo fèmen tèt yo a pou yo kapab aprann yon bagay. Paske edikasyon se pi gwo pòt ki ka ouvri sou chimen siksè pou yon moun. Si yon moun pa al lekòl, si yon moun pa edike, si yon moun pa etidye, li pa aprann okenn metye, sa ka rive, li pa ka rive pi lwen. Travay ak ekonomi. Lè w fin aprann metye, fò w ta jwenn kote pou w egzèse l. Lagonav pa gen antreprenè, gen biznismann. Si te gen antreprenè, jèn sa yo ki fin aprann yon metye, yo t ap ba yo posiblite pou yo travay. Anpil jèn fin aprann metye, yo chita, yo pa gen anyen y ap fè. Se sa k fè, edikasyon epi travay ak ekonomi, se youn nan pi gwo defi ke jèn yo ap rankontre sou zile a. Tout moun konnen zile Lagonav pa gen wout. Wout yo se an tè bati, pou ale de yon zòn a yon lòt, se yon pakèt kaskèt chinwa. Nou oblije, yon pakèt peripesi, nou oblije ap pase. Anpil jèn gen volonte, anpil jèn gen kapasite, men akoz pa gen enfrastrikti, pa gen enèji, nou konnen depi avan Jovenel mouri, nou te gen elektrisite, enèji ki te ka ede l kreye, men pa genyen. Men kòman n kapab ede jèn sa yo pou yo jwenn enfrastrikti epi yo jwenn enèji pou yo kapab kreye tout sa yo anvi. Enfrastrikti ak enèji. M pale de enfrastrikti, m deja konnen Lagonav pa genyen. Biwo leta yo pa gen pwòp e syèj sosyal pa yo. Se nan fèm yo ye. Lameri nan fèm. DGI nan fèm. Se sa yo sèlman nou kapab genyen. Èske yo gen enfrastrikti pou yo kapab loje? Ann gade enèji. Depi avan Jovenel mouri, nou te jwenn yon ti kal kouran. Si jèn yo te jwenn posiblite pou yo kreye, men sa ou pral kreye a, ki enèji ki pral sovgade yo? Pa egzanp, yon jèn ki ta deside li entegre l nan kesyon poulaye, ki mande anpil bagay, ki mande anpil enfrastrikti, ki mande anpil enèji. Men kote l pral jwenn yo? Sa k fè jounen jodi a, li enpòtan, li ekstrèmman enpòtan pou nou ede jèn yo, pou nou lonje men bay jèn yo, pou yo kapab kreye, fè yo konnen kiyès yo ye e kòman yo kapab avanse. Lavi chè ak sante. Bon, se bagay tèt chaje nèt. Jèn yo p ap travay. Yo aprann se vre, men yo pa jwenn anyen ki pou ede yo avanse. Yo pa ka achte manje pou yo manje. Yo pa ka achte yon bagay pou yo kapab fonksyone. Lè yo malad menm, se plizyè kote pou yo ale, se plizyè sakrifis pou yo fè, pou yo rive kote yo ye. E ti kal lasante a, li difisil nan moman. Se sa k fè li ekstrèmman enpòtan, nou menm ki gen yon konesans anplis, ki dwe lonje men bay jèn sa yo pou yo kapab fè yon bagay ki bon. Men kòman n kapab ede yo? Manke sipò ak enspirasyon. Anpil jèn gen anpil rèv, men yo pa jwenn ankadreman. Gen anpil jèn foutbolè m konnen zile Lagonav bay, men yo pa jwenn ankadreman. Kiyès k ap ankadre yo? Yo te ka fè anpil bagay. Si m ta pran egzanp tankou Maxonde pa egzanp, ki se yon gran milye ofansif nan zile Lagonav bay. Men kiyès ki ankadre l? Kiyès ki ede l? Jounen jodi a, anpil jèn bloke paske yo pa jwenn ankadreman. E sa vin rann yo manke enspirasyon nan sa yo ta dwe fè pou yo jere tèt yo. Se sa k fè gen anpil defi jèn yo ap konfwonte sou zile a. Anpil moun panse òganizasyon entènasyonal yo kapab ede yo soti tèt yo. Non! Sèl moun ki ka ede, sèl enstans ki ka ede yo soti tèt nou, se Leta. Men malerezman, Leta li bay vag. Leta abandone jèn yo. Si n ap gade sa k ap pase nan peyi Dayiti, kote plizyè tèritwa pèdi, anpil jèn ap pèdi lavi yo. Bagay sa a bay anpil kè sote e l fè dlo ap koule nan zye moun chak jou. Men kisa n ka fè pou nou chanje sitiyasyon sa a? Kisa n ka fè pou n ede jèn yo pou yo leve gwo defi sa yo? Defi sa k devan yo, kòman yo ap avanse? Kòman yo kapab soti tèt yo? Sa mande anpil refleksyon. M te di nan entwodiksyon an, se yon ribrik k ap pase chak samdi sou tout rezo TMM yo, Facebook, TikTok, Instagram ak anpil lòt. Jodi a sijè a se ki pi gran defi jèn Lagonav yo ap fè fas jounen jodi a. An lon e laj, nou gade pwoblèm edikasyon, nou gade pwoblèm enfrastrikti, enèji, nou gade enspirasyon epi mank dankadreman. Nou gade lasante, nou gade lavi chè. Men, se pa solisyon sèlman n ap chèche, men nou bezwen chanjman. Èske w prè pou w pote chanjman pou jèn yo? Èske w prè pou w ede jèn yo, jèn ki bò kote w, ki nan lakou lakay ou, ki nan vwazinaj ou, èske w prè pou w ede l? Si w prè, m ap tann avi w nan kòmantè. M ap tann repons ou. Kòmante. Jodi a premye epizòd la, li rann posib, m ap remèsye Daphna Joassaint ki se kameramann nou, ki fè w ap gade imaj sa a. M ap remèsye Complexe VEV ki sipòte nou nan tout aktivite n ap fè. N ap remèsye ou menm ki pral gade e k ap pataje. Randevou pou samdi pwochen nan yon lòt epizòd Samdi Pale. Bonsoir.